Ok? Nou pral pale de bagay sa la ki ekstrèmeman enpòtan. Molon, sa k ap fèt zanmi m? Zanmi pa m, nou anfòm e nou kontan pou ke jodi a nou kòm envite espesyal nan yon gran show konsa, yon show entènasyonal, e nou felisite e salye tout oditè e oditris emisyon sa a. E nou kontan du fait ke jodi a nou se yon envite espesyal e n ap di deja avèk Sidès, ebyen, leve kanpe paske randevou FM l ap rive tou pre w. DG Johnson, sa k ap fèt zanmi m? Bon, Roby, bon, ou konn bagay yo deja, e piblik la konn bagay yo deja. Bon, man gran remèsiman, chapo ba, epi nan show la, ou envite nou nan show a. Bon, yon gwo kout chapo ba pou ou, paske w ap fè yon bon travay nan vil la, ou konprann. Bon, gen moun ki p ap konnen sa, men konsa tou, sou wout ou, w ap jwenn egri, k ap megri, tou sa, ou konprann. Non, mèt kite yo. Y ap tèlman megri, yo ka deseche. Bon, depi w nan entènasyonal la, depi w nan radyo Randevou FM, ou entènasyonal, tout bagay sa yo, tout bagay ap mache nòmal, nòmal. Bagay rèd, rèd nèt. Tout bagay rèd, rèd, rèd. Gras a Dye, nou gen Granmèt lan k ap ban nou pwoteksyon. Tout rès bagay yo nèt, nou gen lanati avè nou, donk nou pa gen anyen pou n pè. Mesye, jodi an, m pa t deside pale de sa pou kont mwen. M te deside envite nou, e paske m panse nou gen kapasite ase pou nou debat sa a ansanm avè m, pou nou eseye eklèsi m sou kèk bagay ke m pa konprann, oubyen pou nou pataje ide pa nou tou. Bagay lan se kisa? Jodi an nou pral pale de atis oubyen animatè oubyen DJ oubyen, by the way, prezantatè, kèlkeswa moun ki popilè a, ki pran plezi yo ap renmen avèk chak grenn fanatik yo ki vini. Pa egzanp la, yon nèg ki nan yon mikwo, nèg a, li gen yon popilarite. Afòs ke l gen popilarite a, li vin gen anpil fi k zanmi l, anpil fi k ap kotwaye l, gen anpil fi k vin renmen l tou. Men ki petèt yon feblès lakay moun nan. Ok, ou gen dwa renmen animatè an, oubyen w renmen DJ an, oubyen w renmen atis lan, men ou pa renmen pèsonaj lan. Sa vle di ou gen dwa renmen, kòman m te ka di sa? M pa vle pran yon egzanp sou yon atis Jakmèl pou yo pa panse se yon bagay m gen avè yo. Ou gen dwa renmen, ou gen dwa renmen Fantom, ou renmen Fantom, epi ou rive sou Fantom, ou di zo Fantom renmen w, bagay sa yo, men w bliye si lè w pral nan renmen an, e pa Fantom ou pral renmen, ou pral an afè avèk Daniel Darinus. Paske Fantom se chante l ap chante. Donk relasyon an se Daniel ki pral jere l. Sa vle di ou gen dwa renmen Fantom, men w pa renmen Daniel, ou pa renmen konpòtman Daniel, ou pa renmen. Ok, se nan sans sa nou menm nou pral eseye dekòtike bagay yo. M ap pran DG Mòlon, Mòlon, kisa w panse menn pou yon moun ki popilè k ap renmen avèk fanatik li? Nan kisa w panse sa kapab yon avantaj pou li? Nan kisa sa kapab yon dezavantaj? Mèsi avèk zanmi nou. Kite m kòmanse pa chanje non show a mwen menm pèsonèlman. M pa konn si moun Sidès la gen pwoblèm avè m. E nou konnen ke zanmi pa nou la, e nou konnen ke tout moun konnen ke Hervy Show se yon show ke le monde entier, èske w konprann, apresye, tout moun Chili, Brezil, Argentine. Donk, se pa la le sujet, men kite mwen antre konsa nan sijè a pou m ta di ke èske w pa ta ka kite yon lòt show pou fè sijè a pi byen, paske se kesyon sa tèlman mande tire sou li. E an nou eseye brèf pou ke tout moun ki ap tande nou yo kapab rive pa sène yon konsèy, yon ide selon nou menm. E nou klè pou nou pa di ke se selon yon doktè, men antanke yon moun ki genyen yon ti kapasite oubyen yon sèten konesans an psikoloji, e nou kapab di dabò relasyon, ebyen, yon moun ou kapab manifeste plizyè tip de santiman lakay ou. Donk, dèfwa ke santiman an, li konn pasajè, li konn efemè, e dèfwa ke li konn emosyonèl, e dakò, men anpil fwa, lè n ap fè yon tip de chwa, se fini pa gade objektivite de chwa a, finalite chwa a. Donk, la, se te konsèy pa m pou ke m te kapab rantre nan sijè a, pou mwen di egzakteman, èske yon moun ka rive fè chwa de yon atis? Donk, lanmou pa gen limit, lanmou pa gen bòn, yon moun ka chwazi renmen nenpòt ki. E nou ka chwazi, gen moun nan li chwazi renmen avèk yon atis paske atis la ka kite l pi devan. Men konsa tou, li kapab chwazi yon atis epi yo vin rive marye. Ban m fè yon ti kanpe w tou piti pou m mete w sou bon liy nan. W ap byen pase, men m ap mete w sou bon liy nan pou w ka byen konprann. Se pa kòmsi yon moun ki pa ta sipoze renmen avèk yon atis oubyen avèk yon moun ki popilè. Se pa la, se pa sa lide. Lide se, atis k ap mache renmen avèk tout fanatik yo. Ah, èske sa bon? Kòman ou menm ou konprann sa? Ah, bon, kite nou di sa trè klèman. E ann nou di premyèman ke se pa yon atis. Dat, se mwen menm, selon mwen menm, mwen reponn, mwen di se pa yon atis. Paske yon atizan se kisa? Yon atizan se yon moun ki genyen yon sizo nan men l, ki genyen yon biren, ki genyen yon penso nan men l, e se yon moun ki ap imaje yon tablo afen ke tout moun kapab li kapab materyalize ideyoloji pèsonèl li. Tant, kisa m vle di pa la? Se yon santiman ke moun nan genyen à l'intérieur de lui-même. Se yon kapasite ke l genyen à l'intérieur de lui-même. E li ap skilte kapasite a ki nan lespri l ke pèsòn moun pa ka wè, e l ap eksteryorize l. Sa vle di l ap ekspoze kapasite a deyò. Se kòmsi l ap penn yon tablo sou yon twal oubyen nan yon mi. Yon fason ke tout moun, men tablo a te deja nan mi an deja, men pèsòn moun pa t kapab wè l. Men atis la vini, epi l ap mete tablo a nan mi lan. Donk, sa pral di ke yon atis, lè nou di yon atis, se yon moun ki ap fè bagay ki pou atire moun, paske li genyen sa yo rele sentiment du beau et du vrai ladan l. Donk, sa vle di, yon atis ki ap akouche yon bagay ki negatif oubyen negativ, donk èske nou kapab pral di ke moun sa se yon atis? Non. M pa pral jwenn yon non pou m di ke se yon atis, men m ap di plito ke se yon vagabon. Donk, se yon moun ki gen yon talan, men ki se yon vagabon. Èske ou pa santi w al twò fò, kòmsi pou di vagabon an? Bon, mwen, m te pale, m te di klè, piga pèsòn moun gen pwoblèm avè m, paske m te di selon mwen menm. Paske atis sa pa vle di coureur de jupe pou sa. Atis la pa vle di sa. Kòmsi pou moun nan, depi l wè jip, fòk li anlè paske l se atis, fòk li touche, fò l fè eksperyans, fòk se kòmsi l ta ka di li nan sèks sòl. Donk sa vle di li gen men l ap touche, ou konprann, se li ki papa sòl, li l ap mache touche. Manman. Donk, sa vle di, li pa bon, li pa bon, mwen menm mwen papa. Papa sòl. Wi, se yon papa sòl. Donk sa vle di l ap mache touche nan men pitit sòl yo. Donk, mezanmi, sa nou vle pou ke nou kapab pataje avèk moun yo, e sitou avèk atis yo. Donk, si nou skilte talan an pi byen, e si nou ateri talan an nan popilasyon an, nan mitan atis nou yo, fan nou yo, paske apresyasyon pa vle di renmen. M ka tèlman renmen Herby, m ka tèlman renmen Herby Show, epi Herby kapab konprann jan ke m ap felisite l pou chwa a, se paske m gen yon santiman pou li. Epi Herby menm rive sou mwen, donk se la Herby pral monte sou yon resif. Donk anpil fwa sa rive atis yo. Donk se pa paske moun nan apresye w ki fè ke moun nan renmen w. Donk fòk nou kapab rive etabli diferans ant apresyasyon e lanmou. Lanmou, an pou n pa di santiman. Donk sa vle di, m ka gen apresyasyon pou ou, m pa gen santiman pou ou. Donk si moun nan te, si oditè, oditris yo te ka konprann mwen nan sans sa. Sa vle di, atis la, an nou pataje respè pito. Paske anpil fwa nou kite madanm nou sou kabann nou. Ou konprann? Men fanatik la lè l vin sipòte w, donk li gen dwa pa gen lajan pou l voye w al pi lwen, men lè l achte yon kat, li vin nan bal ou. Donk Lè li al download mizik ou sou entènèt, l ap fè w fè view sou YouTube, kòmsi l ap kòmante, ou konprann, l ap di, l ap di, pataje l respè. Men fò m tou ale tou de l'autre côté pou mwen di ke se marchand de sentiment. Sa vle di, moun, depi yo wè atis ki fou, an nou sonje sa k te pase avèk Mechanste. Donk, sa vle di, la folle ki te monte anlè a epi ki al ouvri kò l pou Mechanste, ou konprann? Nou te sonje istwa sa pi byen pase m. Donk, sa vle di, an nou di de l'autre côté tou, gen de moun ki fou. Depi yo wè atis, yo wè vedèt, yo, woy, mezanmi, moun sa yo pa gen kote pou yo met kò yo a di se nan nich foumi yo tonbe. Hein? DJ yo, lè yo wè DJ an son, atis. Ok. Bon, mezanmi, Mister Molon. Sa m ta vle di pou mwen kapab pase mikwo a, se an nou aprann jere santiman nou. Mwen menm, kòman m konn di moun yo, mete yon wobinèt sou santiman w, paske pou konn a ki mezi ke w vle l vide. Paske lè ou gon tiyo san wobinèt ladan l, li vide vay ke vay jan l tonbe, donk se du gaspillage. Donk sa vle di, an nou evite sa. Se konsèy mwen pou nou, an nou jere santiman nou, atis yo, an nou pa pwofite yon moun lòske yo renmen nou, e nou menm tou, an nou jere tèt nou, se pa paske nou renmen yon atis, nou apresye yon atis, ki fè ke nou bliye ke nou se yon moun ki gen yon vi de demen, pou nou ap gache santiman nou pandan ke nou te gen dwa gen yon lòt vi ke nou pral prepare, pandan ke atis la li menm, se yon men sòl l ap annik pran, epi l vire l ale. Donk, an nou jere sa yo. Ok, eben se te deklarasyon Mister Molon e nan ti deba ke n ap fè jodi an sou dosye atis k ap, ou konprann, m pa bezwen di rès bagay yo. E n ap gen pou n retounen avè w, n ap gen pou n retounen avè w toutalè pou n kapab gade kisa sa kapab bay kòm konsekans. Ok, lè yon atis ap fè sa, kisa sa kapab bay kòm konsekans pou li? Bon, m p ap touche aspè fan yo. Nou p ap touche aspè fan yo jodi a paske l ap twò laj, l ap twò long pou nou. Men n ap gade kisa sa kapab bay kòm konsekans pou atis lan. Ann fè plas kounye a avèk DJ Adson, DJ Adson, e ann fè plas avèk DJ Adson pou n gade kòman DJ Adson li menm li konprann sa ke nou menm nou ap pale a. DJ Adson, tu as la parole. Bon, anfèt, ou konn bagay yo deja. Bon, sa k gen nan relasyon an, relasyon m ta bezwen a ke relasyon, gen sa k rele relasyon. Gen plizyè, ann di ke gen plizyè sòt de relasyon. E si m arive jiske la, pou m pase brèf, menm, ou konnen, menm jan mesye Marlon sot di l la, lè w ap pran relasyon, e santiman tou, se yon bagay ki ekstrèmeman laj, ou konprann? E ou gen yon pa de verite ou di ke ou sot di la. Le pli souvan, e pa pou atis la sèlman, e ni se pa pou DJ a sèlman osi. Pafwa, w ap wè menm bagay sa ankò, li vin twouve l yon enpak. Yon enpak li vin twouve l. Pafwa, ou ka wè fan nan, epi fan nan just ekri w sou telefòn li, ou just fè l yon salitasyon sèlman. Epi sa w tande a, li gentan panse se koze w ap koze, bagay sesi sela. Tout sa ladan l, ou konprann? Egzakteman. Men anfèt, gen sa t rele, sonje m sot di w sa, gen sa t rele santiman. M p ap kouri brèf m di w anyen ke m asepte l. Gen yon konklizyon ant DJ Adson ansanm avèk santiman, ou konprann? Bon, moun nan gen dwa renmen DJ Adson, men li pa renmen Johnson. Ou konprann? Ok, ok. E sa t santiman. E Johnson gen dwa renmen fan nan, ou konprann? Sa ka rive, sa pral depan de santiman t pral pataje a, ou konprann? Ok. So, anfèt, e jis m rive brèf ansanm avè w, men e pa yon bagay ki yon afè nòmal. Li pa yon afè nòmal e li pa bon osi tou. Li pa bon ni pou atis la, ni pou John, ni pou DJ a osi. Ou konprann? E m panse ke gen anpil fan k ap tande emisyon an. E men se pa yon afè lojik. Lojikman palan, li pa bèl. Ou konprann? Ok. Bon, sa se te DJ Adson ki bay pwendvi pa l sou sijè ke nou menm nou ap pale an, ki se atis k ap mache e pran plezi yo avèk fanatik. Anpil de fwa, fanatik lan gen dwa renmen moun nan, li renmen l pou tout bon, sa ka rive, li renmen l pou tout bon, men atis lan li menm, li gentan genyen moun pa l k ap tann li lakay li, tankou jan Morlan te di l, li gen moun pa l nan men l, but etan done ke fanatik lan renmen l, li pwofite. Ok? Donk kounya la a, avèk mesye Morlon, nou pral gade kisa sa kapab bay kòm konsekans sou vi atistik moun nan, oubyen kisa sa kapab bay kòm konsekans avèk atis lan, lè ke li deside ap pran plezi l avèk chak grenn fanatik ki rive sou li. Dayè, m panse fanatik lan, m ap plis kapab padone yon fanatik nan sans sa a ke yon atis. Ok? M plis kapab padone yon fanatik nan sans sa ke yon atis. Donk, DG Morlon, kòman ou menm ou konprann ke sa kapab bay avèk atis lan kòm rezilta lè ke se konsa li menm li ta kapab deside aji? Byen, e nou pwofite salye zanmi nou ki an Argentine, ki se Mirlène Bellerice, ki di nou ke li branche nou. Mèsi anpil kouzin mwen, se yon kouzin mwen ki an Argentine. Donk, nou kwè ke gen bagay ki ase enpòtan ke nou kapab di de sela. Se ke an nou di souvan ke, wi, kouz, m ap voye l ba ou talè, se, tanpri, Nou salye kouzin nou an. Wi. Se 46 28 91 04. W ap mete 509 devan l, se 46 28 91 04. Donk se, m tou fè l kouzin. Donk sa ki enpòtan, se ke nou ta vle moun yo konprann ke sa genyen de konsekans grav, grav. Sou vi atis lan? Sou vi atis lan e sou lòt patnè lan tou. Kisa nou te kapab di pa la? E an nou di klèman ke, premyèman, yo gen sa yo rele kòm first impression. Donk sa se yon ekspresyon ke yo souvan renmen itilize an psikoloji lòske moun nan ap pale, li di ke toujou evite pou pran nan sa yo rele premye enpresyon oubyen premye vi, premyè vi ke ou pral twouve kay yon moun. E Herbicho, men kòman bagay la ye, se paske moun mwen rankontre a, m pa konn a ki moun ke l te. Se Orby, mon frère. Ah, se Orby Show. Orby epi se Fire Show. Fire Show, ok. Ou te di m sa avan yè. Ah, ok, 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 ok. Ou te di m sa, ou te di m ou renmen Orby Show. Orby Show la. Donk, paske m wè Fire Show la, li yon ti jan pi hot. Yeah. Paske yon jan de show konsa kote ke n ap pote de konsèy, èske w konprann, salitè, donk sa vle di la, li trè enpòtan pou ke nou kapab kalme bagay yo. Kalme bagay yo. Donk se Orby Show. Ok. Donk sa nou vle di pa la, nou vle di ke lè m fèk rankontre avèk Herby, donk fò m ta chèche konnen kiyès Herby ye dabò. Fò m ta chèche konnen ki tip de relasyon Herby gen avan. Donk èske vrèman yon prezèvatif, jan ke moun yo konn di a, ah m te itilize kondòm, m te itilize prezèvatif, èske sè choz la yo a 100 pou 100 sekiritè? Donk èske yo pwoteje w vrèman? Donk an nou di ke plastik la, nou pa nan kou sa, men se pase n ap pase sou li, men eseye pran l pou wè, pran yon dlo cho, pran yon prezèvatif, lage nan yon dlo cho, epi pou gade pou wè travay, pou wè mèvèy. Pa yon dlo twò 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 cho, men yon dlo apeprè, bon m di, ki a 60, ou konprann, a 60 a 55 degre. Donk, sa vle di, ann gade byen pou wè. Ou fèk wè moun nan. M rankontre avèk Herby. Men m pa konn a kiyès Herby te kouche avan. E a moun Herby te kouche a, m pa konn a kiyès li te kouche avan. Se sa yo rele anchènman seksyèl. Men premye kote atis la, e anpil fwa yo konn viktim nan sa, ou tande atis la fè sida. Ah wi. Sa k fè sa? Paske w ap kouche ak moun ke w pa konnen. Petèt sa se premye konsekans lan. Dezyèm konsekans lan, li konn frape atis la ekonomikman. Li konn fè atis la pèdi fan. Paske imajine w ke gen de paran, akoz de aksyon w, yo anpeche pitit yo swiv ou. Paske ou pa yon òm moral. Sa vle di, ou kite kad moun nan, ou antre nan kad besyal la. Sa vle di, ou ap mennen yon vi de besyalite. Sa vle di, ou kite tout sa w te ka ye kòm moun e ou atache w avèk mòd de vi bèt la. Donk, kòman m te ka di mòd de vi bèt? E m swete ke pèsòn atis pa santi ke yo touche pa sa ke m ap di a la. Paske yn fwa ke. Si yo touche, ke yo chanje. Bon, wè, se egzakteman. Si ou ta wè ke sa brile w, se paske alkòl la tonbe dirèkteman nan maleng ou. E si l tonbe nan maleng nan, se pa pou l fè l vin tounen yon kansè, se pou l kapab geri l. Donk, se pou l trete l. Donk, mezanmi, tande byen sa, jèn fi, jèn gason e atis mwen yo ann Ayiti, silvouplè, ann gade kòman n kapab tounen paj la. Paske, se vre, fi a li gon bèl estrikti kòporèl, li byen taye, Dye te pran san l, li byen fè li. Gon nèg ki ekri m la, gon nèg ki ekri m la, l di, yo, ti diri san pay sa yo, papa mwen, ou pa ka vin pale yo bagay konsa pou w ap vin di m pou m pa ba yo non, ti diri san. Bon, mezanmi, tande byen, tande byen kòman ou wè. Èske ou wè sa se yon moun ki rezone? Sa vle di, kisa yo di yon imen? Yo di ke nou se yon animal, en, ki kisa? Animal ki rezone. Men èske ou wè sa moun nan di a la se yon moun ki rezone? Men, by the way, by the way, nou te ka, si n ta ouvè kad lan, paske sa m di an, m jis kòmsi pran m fè l pase an blag. M te di w sa, m te di w sa. Si n ap ouvè kad lan, si n ta ap ouvè kad lan, lè w di kòmsi èske moun sa rezone, kounye a gen anpil atis ki just pa rezone ditou. Men se sa m te di w la, yo kite kad moun. Paske ou pa vin atis pou ke ou mennen ce genre de vie. Donk, paske se yon talan ke l ye. Se pa tout moun ki ka chante. Ok. Donk, Herby, si w ta wè m ap chante la, w ap sezi, w ap wè m gen vwa pou m chante, w ap di, ah, mèt la, poukisa w pa mete yon mizik deyò? Non, men m pa gen vokasyon sa. M pa aple pou li. Ok. Donk, men si w wè m kanpe oubyen m chita la dèyè yon mikwo, epi m ap ekspoze, donk, w ap wè ke sa, m ka skilte byen ladan l. M ka bay yon bèl tablo ladan l. Men, ann pran egzanp. Donk, Dye ba w talan w. Donk, m pa konnen si se ogou feray ki ba ou l, paske chak moun gen yon kote yo chita kwayans yo. Yo kwè, ya, ya. Donk, sa vle di, kote talan w nan sòti a, talan w nan pa vini pou ke w mennen ce genre de vie. Talan w nan vini pou ke w kapab ganye vi w. Paske gen anpil atis ki te pòv e jounen jodi a la ki fè vi yo. Yo pa fè vi yo kòmsi pou yo ap, chak fi yo wè pou y ap mache kouche. Donk, ou fè vi w paske ou te gon eta ou t ap viv, ou gon talan ke w skilte epi ou vann yon bagay, epi w achte, ou gon ekonomi pou viv. Bon, m pral di w yon bagay sou menm sa n ap lanse a la. E m raple m t ap li yon atik ki te pale de, yon atik ki te pale de Lionel Messi. M panse tout moun ki branche radyo an la, yo konn kiyès ki Lionel Andrés Messi an. E misye. swa l te fin jwe yon match, yon bagay, men e pa t match. M pa sonje kisa misye te fin fè. Epi l kwaze avèk yon fanatik, epi fanatik la vole sou misye, bagay, bèl pale fèt. Epi fanatik la mande misye yon foto, men se yon fi. Messi di fi a non. Messi di fi a non e Messi eksplike l ke e li pa vle kòmsi pou l fin fè foto avè l epi pou foto a ta al sou entènèt epi pou madanm li kòmsi al wè foto sa a e sa kapab bay pwoblèm nan relasyon familyal li, nan relasyon li menm avèk madanm li. Donk ou konprann nan ki nivo yon nèg tankou Lionel Messi ki se yon star mondyal, yon sipèsta, yon megastar, nan ki nivo misye pridan? Misye pa vle fè foto a fi a pou foto a pa al ale sou entènèt pou kòmsi pou. Anpi, èske nou pa ta ka di ke mesye sa yo se paske yo poko atis? Monchè, m pa vin fè nèg kouri dèyè m la menm. Non, m t ap di ke se paske lespri teenager a, li poko kite yo. Yo teenager toujou, yo timoun toujou, lespri yo timoun toujou. Se kòmsi w a di se de moun ki poko eksperimante, ki pa t espere sa, ki pa t kwè ke yo ta vin gen moun ki ap lage kò pou yo. Bon, si Michael Jackson, tout moun konnen kiyès m ap pale la, le regretté mémoire de Michael Jackson, men gen anpil moun ki di se yon eraser ke yo fè sou li, dat sa vle di Michael Jackson pa mouri vre, dat sa vle di, m pa konn si se nan memwa li, si se nan èv li yo ke yo di l pa mouri, men yo sòti, yo di yon edit ke Michael Jackson li pa mouri, yo fè yon tip de eraser. Sa vle di Ozetazini gon bagay konsa ki gon sòt de pwogram, si Obi vle pou ke Obi efase tèt li, pou Obi pa vle ke moun konnen ni egziste ankò, Obi fè yon bagay ke yo rele effacement, Obi efase tout sa l ye, tout bagay, epi Obi vin gen yon lòt idantite, epi l ap viv, èske w konprann? Dat, sa vle di nan yon lye byen presi. Dat, sa vle di, an nou retounen kote n te ye a, Obi, se te jis yon parantèz ke n te ouvri. Dat, mwen menm mwen di ke si moun sa yo te gen yon kapasite, w ap wè ke gon kote moun nan ap rive, li pral frape pa konsyans, paske lè konsyans moun sa pral reveye nan lavi l, moun nan pral wè ke se pa t sa yo te atis vrèman. E an nou gade byen sou pwen nou sot pale a la, moun sa vin malad, ou pral depanse kòb kay doktè. E kounye a ou pral vin viv avèk yon chagren, avèk yon mo si m te konnen. Sa se de de kote. Ni kay fi a ki wè atis, wè wè gade Fantom, wè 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 gade Izolan. Men Izolan se yon moun menm jan avèk mennaj ou a ke ou pral kite pou al pran Izolan. Se menm moun yo ye. Mennaj ou a gen dwa pa ka fò nan yon mikwo pou l ap fè moun, pou l ap rap tout bagay, men mennaj ou a gen dwa kenbe yon goyin epi l konn skilte byen, l fè yon bèl kabann. Chak moun atis nan yon pwen. Donk se pa poutèt sa pou w ap itilize talan w nan pou w ap fè nenpòt bagay avè l. Donk de ce fait, konsekans ke l kapab genyen, li kapab kondwi w dirèkteman nan simetyè, dwat ale nan simetyè, e lòt konsekans ke l kapab pwodwi kay atis la, li kapab pèmèt ke atis la pèdi anpil fan, donk se youn nan bagay ke l kapab pwodwi kay atis la, e lòt bagay ke atis la kapab genyen ankò, ke nou kapab di sa, ekonomi l ap bese. Ok. Kategorikman. Bon, pa gen danje. Ann pa di kategorik, ann di otomatikman. Paske, fò m ta di w sa sensèman, sensèman, gen anpil atis nan atis, nan nouvo atis yo ki gen la, bon, menm lè yo la lontan, wi, m pa fin konnen yo trè byen. Èske w konprann? M pa fin konnen yo trè byen. Se kòmsi m t ap pale de, èske w konprann, de Kadilak, de tout bagay, m pa konnen. Men nan mond evanjelik la, si nou ap pale m de yo, m ap tèlman di nou, n ap sezi. Sa vle di m konnen anpil. Èske w konprann byen? Men, paske m kite kesyon de mond rap la depi an 1998. Donk, m te chantè rap, m te konn ap chante nan yon gwoup ki te rele Miss Up Rap. Se yo ki te fè kanaval ki te rele Dyaspora rele e e peyizan kriye se Miss Up Rap nou t ap tann nan. Sa gen la atis la? Se pa ti bagay piti. Donk, sa vle di gon eksperyans. Men, kite m di yon moun gon bagay ki rele la moralité. Donk, on trouve pas ça au marché. Donk, ke moun pa jwe avèk sa. Moun pa fè w kredi de fwa. Jèn fi, gen de aksyon ke w poze devan yon jèn gason, yo tou pran w pou vye bagay. E pa janm gen anyen w ap ka fè k pou vin fè yo pran w pou bon moun ankò. Donk, paske lòm an jeneral se yon sèl fwa yo fè moun kredi. E yn fwa ke w pèdi kredibilite a, ou pèdi l nèt. De ce fait, jere pèsonalite w. Bon, sa se te Mister Morlon e ki t ap pale avè nou sou sijè nou pou jodi an. Se pa yon bagay kòmsi nou fè fasil nan emisyon sa a pou n vini pou n fè deba sou yon bagay, men m twouve ke li enpòtan, li enpòtan, ekstrèmeman enpòtan, e ke m pa vin la chak jou, vin la jwe mizik, jwe mizik, jwe mizik. Tout moun ap di, yo, w ap byen pase, w ap byen pase, w ap byen pase. Men mizik ke m ap jwe yo, ou ka tande yo nenpòt lè. Ou konprann sa m di w lan? Ou gen aksè avè yo sou entènèt. Petèt ke animasyon m ap bay sou mizik lan, ou p ap jwenn sa nenpòt kote. M p ap ba w manti, ou p ap jwenn li nenpòt kote. Men sa n ap di la yo tou, yo ekstrèmeman enpòtan. Ann pase avèk DJ Adson pou dezyèm reyaksyon li sou sa. E m panse se dènye reyaksyon l tou. E apre sa, n ap fè chak mesye yo bay mo de la fin pou ke nou fè kèlke minit ap bay pèp la yon ti plezi ankò. Plezi pou kò yo, men sa n ap bay la, se plezi pou lespri yo. Fòk nou mete lespri nou o bo fiks. Mwen menm, m ta renmen ke chak grenn fanatik ke m genyen, chak grenn moun ki renmen Orby, pa kapab gen yon grenn nèg ki just vin la epi ki kòmsi ki itilize w jan l vle. E sa k fè, le pli souvan lè m ap pale avèk yon moun, swa fan oubyen m pa konnen, otomatikman n rive nan sijè sa yo, m souvan pale de bagay ki reyèl ansanm avè yo, m souvan di yo de bagay ki enpòtan. Petèt ke sa a tou kapab fè m pot tit mawozo. M pa konnen, men sa pa deranje m tou. Ok? Sa pa twò deranje m kon moun di, Orby e mawozo. Sa pa twò deranje m. Men mwen, m gon fason ke m viv, m gon fason ke mwen menm mwen konprann bagay yo. Johnson, ann avanse non. Bon, anfèt, jan w di l la, jan w wè mesye Morlan, m renmen deba a. Se yon deba m tèlman apresye, bon, anfèt, m pa wè sa m te ka di ankò de plis. Men ann pase dirèk sou plan dirèk la, ou konprann? Sonje talè a m sot di w, m sot pale w de santiman. Sa t rele santiman an, sa ka rive. Ou mèt frape, ou mèt frape. Sa ka rive. Bon, sa ka rive men, so, epi fan nan wè DJ a, oubyen l wè atis la. E, se la m pral pwouve w ki sa t rele santiman an osi, ou konprann? Si fan sa pa t angaje, e si DJ sa pa t angaje deja, si l respekte pèsonalite l, respekte tèt li, ou konprann? Tout sa ladan l. Se la, se fan nan t pral dirije moun li renmen an, ou konprann? Li pral wè ak kiyès li annafè, èske se ansanm avèk, ann pran egzanp, si se avèk Johnson li annafè oubyen si se avèk DJ Adson li annafè. Ou wè sa m di w la? E de moun diferan? De moun diferan. Yo chak ap regle afè pa yo. Nòmalman, monchè. Nòmalman. So, moun nan gen dwa di, ah, jan DJ Adson ap frape a la, ah, ban m rive sou li. Ok, la ou rive sou mwen. La ou frape pòt atis mwen an. Ou konprann? Men, m sot di w konsa gen sa t rele santiman. Sa pral depan de atis la kounye a la oubyen DJ a ki pral wè de santiman ke moun sa a genyen pou l depoze sou li. Èske a DJ a oubyen atis la, èske l pa t gentan angaje deja? Se la ke si yo pa t, si de moun sa yo pa t gentan angaje deja, men pral gon feblès la. Feblès ki pral genyen an, fanm toujou jalouz. Monchè, bagay sa papa, n ap kite deba sa pou yon lòt lè, men medam yo, medam yo gon jan yo jalou papa, se yon bagay grav wi. Telefòn ou, bon, mwen m ap di yon moun sa, m ap di yon moun sa sensèman, si w se yon moun k ap veye telefòn, k ap bay telefòn pwoblèm, m p ap ba w manti, w avèk yon vedèt, w ap gen anpil bagay nan men w. Ok, w ap gen anpil bagay nan men w, paske vedèt lan, li kapab gen anpil moun ki gen kontak li. E se rezon premye k fè l vedèt lan tou. Ou pa ka vedèt, ou pa menm gen 3 moun ki konnen w. Ou kapab gen talan, ou pa gen moun ki konnen w, men pou vedèt fò w gen moun ki konnen w. Ok? E si moun yo konnen w, yo gen kontak dirèk avè w, kounye a la, kiyès nèg ki atis nan mond lan la oubyen k ap byen pase, ki se yon gwo vedèt, ki pa gen anpil moun ki gen kontak dirèk avè l? Kounye a la, si w se yon fi ou menm ou estime ke mennaj ou pa sipoze gen moun k ap ekri l. Nòmal. M p ap ba w manti. Se swa ou retire l nan dosye vedèt lan, oubyen m p ap di rès bagay. Bon, ou pa menm bezwen di rès bagay yo. Men gen sa t rele tou, sonje m sot di w relasyon bati avèk santiman. Si DJ a oubyen atis la pa resanti anyen pou ou, ou pote tèt ou ale. So, si nèg la, sonje m sot di w sa, si DJ a oubyen atis la pa kenbe moral li, la, menm jan mesye Morlon sot di l la, L ap pèdi, lè l fè akolaj ansanm avèk fans la, e pandansetan fans la jalou, li bliye si se avèk yon DJ oubyen avèk yon atis li te annafè, menm jan l wè yon lòt li te cho dèyè w la, e konsa tou ap gen yon lòt ki dèyè w, dèyè DJ ankò, epi sa pral pote, sa pral pote, sa pral pote swa ke w al nan mòg la oubyen ti kè w brize, ou konprann? Bon, se reyaksyon Johnson oubyen DJ Adson sou dosye n ap pale a. Adson, si w ta gen yon mo de remèsiman oubyen yon mo de la fen pou jodi an la, se kisa l t ap ye? Bon, yon mo de la fen pou jounen jodi a, bon, m swete ke medam yo, sitou o sijè ke nou sot deba a, e medam yo, fan yo, fan yo sitou, yo leve tèt yo, yo konn sa t, m bezwen yo konnen sa t rele santiman, ou konprann? Yo vin plis metrize sa t rele santiman lakay yo, ansanm avèk sa t rele yon apresyasyon, yon jès de foli, yon foli k montre w, ou konprann? Ok. E tout bagay sa yo. Bon, mèsi Adson. E an nou pase avèk Mister Morlon pou mo de la fen pou jodi an. Dakò, mèsi. E mo pa mwen pa vrèman kapab gen fen. Se vre, paske tèlman gen à dire à la jeunesse haïtienne, e kite mwen konkli konsa. Sonje byen la jeunesse haïtienne. Yon moman oubyen yon minit de plezi nan lavi w kapab mennen w trè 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 lwen. E yon grenn minit de plezi nan lavi w kapab fè w al reflechi a 10 liv tè sou lestomak ou, 6 pye sou tè. Sa vle di, ou gen yon paralèl devan w, se ou menm ki konnen kisa w ap chwazi. Bon, Mister Morlon, e mèsi, mèsi. Gon lòt bagay w ap ajoute? Pandan w ap ajoute lòt bagay la, gen Barbara ki di èske sa rive w deja, paske ou pa vle pale reyalite a. Bon, anfèt, menm jan Pa pran twòp tan, nou ba w on minit. M p ap pran anpil tan. Sa poko rive. Sa gen pou l rive. Men sa te rive, wi, men nou pa prale brèf. Men tout senpleman, sa m toujou di fan mwen yo, e sonje Gazzman fè yon mizik, it doesn't matter. Si ke m pa atis ankò, m pa DJ ankò, èske w ap toujou renmen m? Ann kanpe la. Egzat, egzat. Sa enpòtan. Mwen menm, e sa ke m te vle di sou sijè a, jisteman pou n kapab fini avèk dosye, avèk dosye sa ki kapab rive atis lan, oubyen kòman sa kapab ye pou li alafen. Mwen panse ke, tankou jan Mister Morlon di l, m pa pral sou tout ang yo. M pa pral sou tout ang yo, men m pral sou youn. Sa, lojikman, l ap fè w pèdi fanatik. Depi w atis w ap pede pran plezi avèk fanatik ou, kòmsi tout fanatik ki renmen w, ou kouche yo, w ap pèdi fanatik. E w ap pèdi yo pa dizèn. Chak fwa ou kouche yon grenn, ou pral pèdi 10. Sa m ap di an se yon bagay ke m konnen. E gon fanatik, gon atis nan, yon atis nasyonal. Misye vin Jakmèl deja, misye se yon bèl atis. Aktyèlman la, elit ki te renmen misye Jakmèl la, l pèdi tout nèt. E sa m di an se bagay ke m konnen, bagay ke m konfime. Rezon k fè m pa vle di ki atis, se paske m pa vle moun yo wè avèk kiyès, ki tip de moun ke m fè alizyon nan sa m ap di an. Ok? M pral di nou yon bagay. Lè ke w se atis, ou genyen yon fanatik ki renmen w, oubyen ki jis apresye sa w ap fè an, men ki petèt pa kontwole emosyon l, ki pa kontwole santiman an, epi l di w ke yo, m renmen w man, m feel ou. Epi ou menm ou konnen w gen moun pa w deja. Dayè, atis yo gen anpil kontak. Sa vle di, nan moman ke w wè ou ekri yo a, yo reponn ou, pa panse kòmsi nèg la pral ka fè anpil tan ap pede pale avè w. Ann pa bay tèt nou manti. Nèg ki popilè pa fè twòp tan ap pale avèk on grenn moun, si se pa on moun ki ekstrèmeman enpòtan pou li. Donk, si mwen menm, mwen kòmsi, m gen dwa gen plis tan, m gen mwens moun k ap tèks mwen, m tèks avè w pandan anpil tan. M tèks a yon lòt moun pandan anpil tan. Men gen moun ki pa gen tan ditou. Non sèlman l gen lòt bagay pwofesyonèl li l ap regle, epi l gen anpil moun k ap ekri l, li vin pa gen tan pou l tèks avè w tèlman. Men nan moman ke w ap ekri l lan, w di l ou renmen l, li di w li renmen w tou, bagay sa yo, epi sa w tande a la, tout bagay fèt, ou pral panse ke ti tan l te ba ou an, li pral kontinye ba ou l menm jan an, pandansetan ou twonpe w. Li p ap ka ba ou l menm jan an. Rezon an senp. Lè l te ba w ti tan an, se paske petèt li potko fè sa l te vle a. Donk li te reziye l ba w ti tan an, epi l mete rès moun yo sou poz. E moun li met sou poz yo, genyen ladan yo ki te pase nan menm wout avè w, ke l gentan fin akonpli misyon pa l avè yo. Yo sou poz. E ou menm l ap just fin akonpli misyon pa l avè w, ou ap sou poz tou. E lè ke li fin akonpli misyon pa l, ou vin sou poz, ou pral gen pwoblèm. Lè w te fèk ap ekri nèg la, ou pa t nwi non si l fè dezèdtan, twazèdtan oubyen yon jou l pa reponn ou. Paske w konnen w se fanatik, li se atis oubyen li se vedèt lan. Men lè ke w se mennaj li, ou p ap pran sa nan men l. Otomatikman ou ekri l, ou pral vle fòk li reponn ou. Epi l p ap kapab vre. Paske li menm li gen mennaj pa l ke l ap pran swen l nan mesaj. M pa konn si n byen sezi sa m ap di an. Gen moun m wè ki ekri m ki di m m ap byen pale, ki di m ke sijè an bèl, e men kòmsi gen moun ki p ap renmen nou pou sa n ap pale an. Men je m'en fous de moun ki renmen m ou pa. Non, kòmsi mesaj lan vin kèk tan, hein. M pa konnen èske se de Adson y ap pale. Kòmsi yo di gen moun kòmsi akoz de sa n ap pale an, n ap pale verite, gen moun ki p ap renmen nou, kòmsi ki p ap renmen sa n ap di an. Mwen menm mwen prefere ke gen mwens moun ki renmen m, men moun ki renmen m yo, yo, ya, se de moun ki kòmsi fò moralman. Ok, se pa yon moun yon nèg ou annik vin la e w ap pran, m ka konprann yon nèg ou se atis, ou vin la tout moun anvi fè foto avè w, men poukisa m oblije, poukisa ti dam nan oblije al nan yon chanm otèl avè w pou sa? Li ka anvi fè foto avè w, li fè foto a. Epi, pwen boul, li mete l sou Instagram li, li mete l sou Twitter li, li bay, l ap montre ke li te fè foto avèk atis lan. Men poukisa l oblije rive nan yon otèl avè w? Ok, donk sa ap fè w pèdi fanatik paske lè w fin kouche demwazèl sa, demwazèl sa gen anpil zanmi, li pral di zanmi l yo, ah m renmen a entèl, m renmen a entèl, m renmen a entèl, entèl popilè, donk l ap toujou kontan pou l di l renmen avèk yon nèg ki popilè. Lè nèg ki popilè a kounye a ap fè l soufri, l ap tounen bak vin jwenn zanmi l yo pou l di men sa misye fè l. Donk kounye a la yo pral pran w kòm yon bèt nwa, ok, w ap vin tounen yon bèt nwa pou moun sa yo, pou ni demwazèl ou fè sa a, ni kòt zanmi l yo. E si fanmi l te okouran, ni fanmi l tou. Menm si gen anpil moun ki pral di l, a ou te gen twòp foli, ou te sesi, ou te sela, men gen moun k ap konprann li. Gen moun k ap konprann li. Ok? E gade misye anvi pale toujou. Jere sa, jere sa byen. Wi. Ok. M pa gen anpil bagay non ke m vle di paske mo de fen m nan, m te di w sa deja, li pa egziste. Men m te vle di w nan sans ke w prale la, pou m ta di ke gen de bal ki konn ap fèt, gen de pwogram, pa egzanp, rapè la konn pral fè, gen de festival ki pral genyen. Ban m tou di moun yo sa, ban m tou di moun. Akoz de ou menm k ap la, Obi pase, Obi motive l met gaz nan machin li, li pran depi se moun ki nan katye a, Obi ap di, nou pa ka pa al nan bal sa, nou pa ka pa ale. Se kòmsi atis la, fan nan, li se yon sòt de motivatè, yon motivatris pou ou, pou l ap motive moun al nan pwogram ou pou fè plis kòb. Men lè w fè youn yon mechanste, imajine w se yon ti sè m, pandan ke m se fanatik ou, se yon ti sè m ou fè yon bagay konsa. That, èske m pral kontinye plen moun met nan machin ou al nan pwogram ou ankò? Never, never. Jamè. That, sa, atis la nan sou tout ang w ap pèdi. Sou tout ang. Epi lè w vin ap fè bagay sa tou, ou vin yon prizonye. Kite m di w sa. Gade, w ap veye madanm ou. Mesaj sa, li, mesaj lan fè m plezi. Merline, merci beaucoup et félicitations Roby, se Princesse Merline, w ap fè m pi fort nan vi m, papa jenès lan. Merline, mèsi anpil, mèsi anpil paske sa m ap di yo rive sou ou. Ou mèt kontinye, Mòlò. Non, ou pa soti. Tcheke, tcheke, tcheke. Èske m bon la? Ok, la ou kòrèk. Yes. Alò, sa nou menm nou ta vle di nan sans sa, yon konsèy pou atis yo, paske talè a nou te bay yon konsèy ki te inivèsèl, ki t ale dè de kote. Nou te di yo ke gen de kontwòl si w pa mete sou kò a, sa ka rive w ke nan on minit ou twouve w nan Etazini, ou twouve w dans le ciel, dans le paradis. E sa ka rive tou ke w twouve w a sis pye sou tè. Donk, sa m ta renmen di mesye yo, donk, talan ke w genyen an, medam yo, bote ke w genyen an, se pa pou vann ke l ye. se pa pou vann. Estime tèt ou epi mete w nan plas ke w dwe mete w la epi viv. Ok. Bon. Merci beaucoup. Mwen menm, mwen panse jodi an la, mwen fè le point sou sa. Mwen di sa m panse, e ceci avec tout mwen menm, mwen di sa m panse. E mèsi avèk moun ki apresye, moun ki renmen sa m panse yo, moun ki renmen deba, moun ki renmen sa Morlon di yo, sa Johnson di, sa mwen menm mwen di. On moun ki pa renmen l tou, nou pa kont ou, paske ou ka toujou pa renmen sa n di yo. Men, pandan ke w pa renmen sa nou di yo, fè de bagay ki pozitif. E sa m t ap di. Fè de bagay ki pozitif, k ap bon pou ou.